Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben, jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote ke nou pral prepare yon ji pou nou kapab netwaye fwa nou. Nou konnen fwa nou, gen moun ki konn gen pwoblèm fwa. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen seleri, men se bwa seleri a, ou p ap itilize fèy seleri a. W ap itilize bwa seleri a. Answit, w ap bezwen bètrav. Nou konnen seleri li menm se yon pwisan netwayè, e sitou pou moun ki gen movèz alèn, men movèz alèn nan se yon pwoblèm lestomak ke li ye. Se pa nan bouch ou pwoblèm nan ye, men si se nan estomak ou movèz odè ap sòti pou l monte. Donk, seleri se alye w. Ou dwe manje seleri 3 a 4 fwa pa jou. Ou kapab fè ji seleri, ou kapab fè salad ak seleri, men fòk ou toujou manje seleri epi pwoblèm sa disparèt. Ankò, nou genyen bètrav la ki se yon pwisan netwayè ankò, l ap ede w detoksifye kò w, l ap ede w netwaye kò w. Donk, n ap pral prepare ji an. Jan mwen di a, n ap itilize bwa seleri a, n ap koupe l an peti mòso, epi n ap itilize bètrav la, n ap kale l, n ap koupe l an peti mòso, n ap blende l. Answit, si w vle, ou kapab ajoute yon ti sik oubyen ou ajoute yon ti siwo myèl. Ou koule l epi w bwè l plizyè fwa nan jounen an. E sa ap ede w netwaye fwa w. Si w pa vle fè ji seleri avèk kawòt, ou ka blende. Si w pa vle bwè seleri avèk bètrav, ou ka blende kawòt ansanm avèk jenjanm, ou sikre l avèk yon ti siwo myèl, yon ti sik, jan w vle an, epi ou bwè l. An nou kenbe kò nou an sante, an nou fè ti astis sa yo pou nou kapab toujou rete an sante. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite kòmantè.